Se rompieron la puerta, se entra y coge 12 mil pesos. Y ellos entran en mi casa, se lleva 10 mil pesos a mí. Lleva los cuartos, así no, porque uno trabaja, uno anda a buscar vida mejor. Pero esa gente no viene a recoger gente. Esa gente lo que viene a recoger lo que uno faja. Allá la pala se la lleva, allá el celular se la lleva, allá el machete se la lleva. El dinero no deja ni 20 pesos. Las quejas no solo provienen de los haitianos que son asaltados, sino también de los dominicanos, como este, quien dijo que los militares penetraron a este depósito y se llevaron un veneno que él había comprado para fumigar su cosecha. La guardia se me entró ahí haciéndome daño, haciéndome abuso, rompiéndome todo. Se me llevaron una fumiga, dos palas que tenía ahí adentro, un rastrillo y un pico. Un comerciante haitiano dijo que esos militares, creyéndose tener licencia para robar, penetraron a su negocio, cargaron con el dinero que había y también con bebidas alcohólicas. La guardia se metió aquí, un Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou Koze Migran, tout kote ki la pou enfòme w sa k ap pase sitou an Repiblik Dominikèn, kote ke nou enstale nou nan zòn Aswa. Mwen kwè yon moun k ap viv Santo Domingo, mwen kwè l ap vrèman di l pa ka pa konnen zòn sa. Kote ke imigrasyon, fòs lame Repiblik Dominikèn nan, fòs lòd yo, san ezite yo eseye ap rantre anndan kay tout moun, anndan biznis tout moun, moun k ap pèdi pafen, moun k ap pèdi kòb. Mwen kwè nou pral tande jan kèk moun, kèk imigran ayisyen ap bay repòtaj sa k ap pase yo nan zòn sa ki rele zòn Aswa. N ap gen pou n fè w viv tou kote yon jèn gason ki gen papye l nan men l, epi imigrasyon pran li, yo al ansanm avè l, kote li menm l ap bay detay, yo di se Ariel Henry konplis nan tiye prezidan an, e yo menm yo gen bon kè ki fè yo pa tiye nou menm ki ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Mwen kwè n ap vrèman tande deklarasyon misye fè a, imigran fè a. Mwen pral lage videyo a nan fen videyo a, mwen kwè w ap swiv, l ap posib ou menm ki potko abòne, fè sa, pataje l nan 15, 10 gwoup pou n kapab rive pi lwen avèk fanmi Koze Migran tout kote. Narran que los militares penetran de manera violenta a las viviendas, destruyen puertas y como leones furiosos asaltan a los nacionales haitianos. Que los guardias tienen los haitianos de relajo aquí. A mí misma me rompieron mi persiana aquí para meterse aquí. A mí se me llevan un perfume, oye, hasta perfume se están llevando aquí. Lo que es cuchillo, machete, bebida, alcohol, ahí mismo en el negocio se llevaron cinco alcohol. Entra a la casa, se rompieron la puerta, se entra y coge 12 mil pesos. Y ellos entran en mi casa, se lleva 10 mil pesos a mí. Lleva los cuartos, así no, porque uno trabaja, uno anda a buscar vida mejor. Pero esa gente no viene a recoger gente. Esa gente lo que viene a recoger lo que uno faja. Allá la pala se la lleva, allá el celular se la lleva, allá el machete se la lleva. El dinero no deja ni 20 pesos. Las quejas no solo provienen de los haitianos que son asaltados, sino también de los dominicanos, como este, quien dijo que los militares penetraron a este depósito y se llevaron un veneno que él había comprado para fumigar su cosecha. La guardia se me entró ahí haciéndome daño, haciéndome abuso, rompiéndome todo. Se me llevaron una fumiga, dos palas que tenía ahí adentro, un rastrillo y un pico. Un comerciante haitiano dijo que esos militares, creyéndose tener licencia para robar, penetraron a su negocio, cargaron con el dinero que había y también con bebidas alcohólicas. La guardia se metió aquí, un gordito, el más gordo, el más fuerte, se metió adentro. Me lleva 11 mil pesos otro día aquí en la casa. 11 mil. Hoy entra en la casa, lleva tres Brugal y 3 mil pesos. Para CDN, M pral travay, epi m jwenn ansanm avè machin imigrasyon. Malgre yo pran m ak tout papye. Lè premye pran m ansanm avè papye, m rale kanè a. M di, malgre m rale kanè m, m di konsa ke men kanè m wi. Yo di non, kanè sa espire. M di non, m renouvle kanè. Kòman fè si m renouvle kanè, m gen pasapòt, pou ki rezon nou oblije depòte m? Imigrasyon an fè konprann ke di ke. Ou renouvle l, yo pa ba ou l? Non, m renouvle l, yo pa soti. Depi kilè w renouvle l? M renouvle depi nan mwa jen k sot pase a la menm. Mwa jen ane pase? Wi, vwala, pa gen yon ane. Kounye a, fè, m di konsa m renouvle, li poko soti. Kounye a la, gen yon nan migrasyon ki di dja, suéltalo. M ale. Apre yo retounen ankò sou moto, yo kenbe m. Yo di non, obligaw, se pou nou moute. Paske yo fè konprann, youn nan yo fè konprann ke di ke nou menm Ayisyen, nou pa gen, se yon ti bèt ki lage nan savann. Nou pa gen mèt ki pou di anyen pou nou. Se sa k fè y ap fè nou sa. Paske Si nou te gen moun ki te pale pou nou, tout sa y ap fè nou, yo ta sipoze gon moun ki reklame. Yo di konsa, se akoz se bon, paske yo gen bon kè, ki fè yo pa tiye nou chak jou menm. Oh! Konsa migrason an di m, nan Gwo deklarasyon, wi. Wi, gwo deklarasyon fè m konprann ke di ke. Se paske yo sansib pou nou, ki fè yo pa yo pran pitye pou nou, ki fè yo pa tiye chak grenn Ayisyen Sendomeng. Konsa yo di. Mwen pa manti m ap fè. Yo kenbe m yon kote yo rele San Fuego, Santiago. Pandan yo kenbe m la, m di ok pa gen pwoblèm. Malgre m dèyè moto a, m ap pale ansanm avè nèg yo, m wè si yo lage m paske m kite yon madanm ki nouris. Malgre m ap pale ansanm avè nèg yo, chofè moto a di m konsa ke m pa bezwen pale. Yo di gouvènman Ayiti a, sa bay pou Ariel Henry a, li konplis nan tiye prezidan an. Se sa k fè lake a, lake a ak Luis Abinader, yo antann yo. Si. Pyè.